Ey, ey, sa se pa ayisyen non. Eh? Non, se pa ayisyen byen non men. Ala, oh, oh. Rete la, rete la. Wi, wi. Ey. Wi, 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 rete la. Rete la pou m ba w videyo sa pou fini. Wè. Non, se pa. Wi, wi, se menm bòt. Claude, bon, m ap viv bagay yo, monchè. Oh, oh. Li gwo, li gwo. De jour en jour, lizaj ap travay plis pou nou. Se rezon nou toupatou sou rezo sosyo pou nou kapab pote bon jan imaj ak videyo pou nou ki pa lòt ke peyi Dayiti. Pou rete konekte ak nou, peze bouton subscribe la, epi aktive notifikasyon, w ap jwenn nou sou Facebook ki se Lizaj La Perle, Instagram Lizaj Lakay, e pou fini, n ap trè kontan reponn mesaj WhatsApp ou sou nimewo sa a. Zanman m yo, kòman nou ye? M vini avèk yon lòt update pou nou, paske dosye a kòmanse cho. Nou konnen yo touye Jovenel maten an. Nèg mèsenè yo bay Jovenel 12 bal. Zanmi m, je pete, yo pa menm ka rekonèt prezidan an zanmi, tèlman yo kraze figi l. Lè nèg y ap soti Pèleren an zanmi, lapolis ki genlè, menm si se nan two ta yo rive, men kanmenm yo entèsepte nèg yo. Gen 2 lapolis mete anba kòd. Gen 4 nan nèg yo zanmi m lapolis touye dirèk zanmi nan echanj de tir ak lapolis yo tire nèg yo. M t ap tande direktè lapolis la k ap pale zanmi, yo di gen 3 polisye nèg mèsenè yo te pran an otaj pou si tout fwa lapolis ta rive sou yo pou yo ta gen nèg sa yo nan men yo an otaj. Direktè lapolis la di yo rekipere 3 polisye sa yo. Donk zanmi m depi maten an, m te santi gon flash konsa. M tande nèg USGPN yo bloke Petyonvil la nèt. E nan bloke Petyonvil la genlè gon machin k ap desann, nèg yo entèsepte l. Sa vle di, plizoumwen, plizoumwen zanmi m santi s on bon nouvèl. Li t ap fè m mal pou m konnen nèg yo antre, yo tire Jovenel epi yo vire do yo y ale. Pa menm gon moun ki wè lè machin yo pase. Donk menm si se 6 lapolis bloke, kanmenm, kanmenm zanmi plizoumwen, li pa pi mal. Donk pami 2 sa yo k nan men lapolis la la zanmi. Gon bagay m ap di nou, nou ka panse e blag. Gen peyi, on prezidan mouri. Si yo jwenn on grenn moun sèlman k rete pami moun ki vin tiye a, grenn moun sa zanmi m, jan sa ye fò l pale pou l di men kot bagay la sòti wi. Ou ka panse e blag. M pa bezwen di w pou pnh la gen 2 nan men l la kounya. 2 mèsenè nan men pnh la. Sa di nan 2 mèsenè sa yo zanmi m, si lapolis, m pa konnen ki mwayen yo genyen, nèg sa yo sipoze bay kiyès ki voye yo eksetera, kisa y ap regle. Mezanmi! Gade dosye non peyi. Lòt nouvèl. E pa lòt nouvèl non, dizon yon ti bagay m ap ajoute. Yo fè konnen, lè nèg yo antre kay Jovenel la zanmi, pòt Jovenel te blende. Sètadi lè nèg yo fin pase tout kote yo nèt, Jovenel ki te antre anndan chanm pa l la, pòt la blende. Nèg yo se ak eksplozif yo eklate pòt la zanmi. Donk lè moun Pèleren di w konsa se premye fwa yo tande yon son konsa nan Pèleren, e pa t son katouch li te ye, se te son eksplozyon an zanmi. Paske m te gentan di sa, m di tout prezidan sipoze gon bon kè lakay yo plizoumwen kote yo ka antre yo fèmen tèt yo, moun a zam pa ka antre. Men ta sanble nèg yo te gentan konnen Jovenel gon chanm anndan an ki gen ki tou blende depi l antre, yo p ap ka antre a zam fòk yo gen, m te ka di, bagay eksplozif. E kòmsi se yon kou tou prepare, nèg yo gen enfòmasyon, paske nèg yo tou gon kay tou nan zòn Pèleren an zanmi, y ap montre w lapolis montre w, lè nèg y al kache, y al kache anndan yon kay nan Pèleren an. Ta sanble gen kèk tan zanmi m nèg yo ap pran kontwòl Jovenel. Oubyen tou ka gon trèt ou pa janm konnen. Kouto pase nan dlo zanmi m pa kite mak. Sa ka rive gon trèt nan mitan yo a ki eksplike men kijan anndan kay la ye. Imajine w nèg yo annik rive zanmi m yo tou gen eksplozif sou yo pou yo eklate pòt la. Epi yon sèl eklate a zanmi, nèg yo tèlman tire Jovenel zanmi. Gen de egzekisyon k ap fèt ou konn bay moun nan yon sèl katouch nan tèt epi moun nan mouri sa fini. Zanmi pou tire nèg la nan yon nivo pou pa menm ka rekonèt li ankò. Oh! Humm. Antouka, se konsa koze a te ye zanmi. Bagay la, bagay la, bagay la pa fasil. Li pa fasil zanmi. Y aprann mwen, minis yo rete yon pwen pou yo batay nan palè. Ariel zanmi, Doktè Ariel, li poste zanmi, li t ap pale. Li di e pa tout desizyon Claude Joseph pran zanmi ki fè l byen. Ou konnen li menm se prezidan Jovenel fèk nome a. Donk Claude Joseph, Jovenel te gentan voye l ale, li ranplase l pa Ariel. Men se jodi a, li t ap monte, wè sa m di w, men lefè ke Jovenel mouri, li pa monte ankò. Sa vin fè ke Claude Joseph toujou prezan. Donk kounya la, gen lè nèg yo pa vle antann. Bon, mesye m ta swete nou antann nou. Pa fè pèp ayisyen an santi se pouvwa ki enterese nou, se sa ki enpòtan. Ansan, antann nou la. Sa ka rive Claude Joseph pa menm bezwen ale, nou ka toujou la, Ariel la, Joseph la, nou antann nou la nan gouvènman la, nou avanse a peyi a. Nou pa bezwen ap batay. Silvouplè, antann nou mesye. Antouka, se konsa tande nèg yo t ap batay, misye di l wè, li wè Claude Joseph cho, eksetera. Donk, m pa konnen, m sèlman swete pou nou antann nou, pou pèp la pa wè nou mal. Antouka. Donk zanmanm yo, men nouvèl yo, men nouvèl yo. Se mèsenè yo, direktè lapolis la anonse, donk li ofisyèl, gen 6 mèsenè lapolis pran kontwòl. Donk lè m di pran kontwòl la, gen 4 ki mouri, gen 2 ki nan men pnh la. Donk nou wè foto yo, m pataje foto yo avè nou zanmi, bagay, e pa yon dosye ki piti zanmi. E kòmsi w santi nèg yo tou, e kòmsi.